Bonjou, bonswa tout abòne Joachim de Photographie yo. M espere ke nou anfòm, m espere ke nou byen. Antouka, gen anpil jou la ke m rate m pa lage videyo pou nou. Nou konnen pwoblèm tan, lòt aktivite, tou sa. Sa yon ti jan pran tan yo. Men m konnen nou rete fidèl avè mwen, n ap rete tann aktivite ke m gen pou m pote pou nou yo. Antouka, e menm ke m pa poste, m panse ke nou tande e nou wè sa k ap pase semèn sa sou rezo a. Se yon kesyon de Bedjine, Kadilak, ba yo, bif la toujou la, bif la melanje toujou. E se kounye a k pral gen bif pou sa m wè k ap prepare la. Nou konnen Rutshelle te fin lage la, e nou gen Bedjine tousuit la ki te poste, ki te lage yon bagay ki fè anpil pale anpil. Antouka, m poko fè videyo sou sa, m gen pou m pote videyo a pou nou. Men sa m pote pou nou aswè a la, gon bagay mwen k ap gonfle la k pral lage, m tande yon ti bout, mwen menm m pral pèmèt nou tande l. Mwen fè videyo a ta pou m anonse nou sa, men jodi a, pral gon bagay ki pral lage. Nou gen Bedjine Kadilak ki pral lage yon videyo la, antouka bagay move. Mwen wè yon ti bout, m poko tande tout. M ap pote l pou nou la pou nou kapab tande l, pou nou wè kòman sa ye. Se tit la se konsekans. Antouka, pral gen bagay. M pral rete tann reyaksyon nou, fanatik Bedjine Kadilak, fanatik Rutshelle Guillaume Richard Cavé yo, kite kòmantè di kisa nou panse. Antouka, pral gen bagay. M ap pote ti bout videyo a pou nou, pou nou kapab tande ansanm avè m. Nou pap janm pale, aprann ri pwòp tèt nou, lè n rekonsilye. Bon, e men bagay la, m ba nou l, nou tande l, nou wè l. E konsa l ye. Konsekans, pral gen bagay k ap vini. Antouka, e m ap pran ti chèz ba m la. Demen si Dye vle la depi egzakteman 6 è, m ap gentan konekte la pou m ap swiv sa k pral fèt. M ap gentan nan lis moun, premye moun k ap swiv videyo sa li lage a. Ok? Pral gen bagay, pase mwen m ap ret tann reyaksyon yo, m ap ret tann kòmantè yo, m ap ret wè challenge ki pral fèt yo la. Antouka, pral gen bagay. Ou menm ki gade videyo a, kite kòmantè pa w. Di m kisa w panse an fonksyon de ti bout videyo sa w tande a, kòman w wè vibe la, kòman w wè sa k pral sòti a la. Nou konnen Richard Cavé gentan lage avèk Rutshelle. Nou wè ki tole sa gentan fè nan lari a. Antouka, n ap rete pou nou fè konparezon yo pou nou wè kisa k pral fèt avèk videyo sa k pral sòti demen aprèmidi a 7 è lan, pou nou wè kòman sa ap ye. Antouka, ou menm ki poko abòne a chèn nan, mwen envite w fè sa kounya, paske gen anpil, anpil, anpil bagay m pral pote pou nou nan endistri mizik ayisyèn nan. Gen anpil bagay m ap vin avè yo, pèmèt nou rete konekte, fè detay, fè analiz de tout pwojè yo, pèmèt nou konprann bagay yo pi byen e fè nou wè tout news k ap pase sou entènèt la. Rete konekte, abòne, yon pwochèn fwa. Tchaw!